Hey guys! Corona, Corona, Corona. Fevriye a m fè yon videyo, m sonje te gen yon bann moun ki ap rele m Johnson, kilè n pral Lachin Johnson? Mwen di ke tande m byen, an nou priye ke kowona pa rive sa m panse l ap ye a, lemond pral antre nan resesyon. And m rayi pou m di ke jodi a nan videyo sa a, m te gen rezon. Ban m esplike w. 2008, m te la. M te nan real estate. Ekonomi an kòmanse efondre. George Bush mande Kongrè pou 700 billion dola. Se premye fwa m te tande yon chif gwosè sa. Tout moun met men nan tèt. Wow! 2009, Obama pran pouvwa. Premye parèt li parèt, li vini avèk pwogram Cash for Clunker. Yeah, nou sonje sa? Kote ou, depi w gen yon vye machin, retounen l, y ap ba w lajan pou li. Epi l ap bail out everyone. 900 milyon, 900 billion dola pase. Or Shovel Ready Project. Nou sonje konvèsasyon sa yo? Of course nou bliye, se moun nou ye. Nou bliye. Epi moun kanpe nan liy ap ret tann pou djòb. 2020, Donald Trump pa mande pou 900 milyon, Donald Trump pa mande pou 700 bilyon, Donald Trump mande pou 1 trilyon. Se premye fwa m wè chif sa a parèt nan Kongrè. M konn wè yo nan bidjè, men se premye fwa m tande yo mande 1 trilyon. So, ou vle di m ke gen yon bagay yo pa, yo konnen ke nou pa konnen? Oh! 2009, Lachin pa t fèmen Lachin. 2008, Lachin pa t fèmen Lachin. 2009, pitit mwen yo pa t lakay yo ap pran klas online. 2009, e tout moun te evakye a okipasyon yo. 2009, te gen papye ijyenik nan Costco, te gen papye ijyenik nan Publix, te gen tout kote, te gen boutèy dlo pou moun bwè, se pa t siklòn ki t ap genyen. So, bann nou menm ki pa kwè yo, bann Sen Toma nou yo, kite m di w, ou tande 2009 yo te di sa se yon kriz de jenerasyon, it's a one time in a generation event. M pa pral fè nou pè, men m ap di nou, this one pi di ke sa mwen menm mwen wè nan 46 an ke m gen sou tè a. So, men sa m t ap ankouraje w pou fè. Understand, premyèman, ou p ap mouri. Ni mwen, ni ou, nou p ap mouri. Ann pran prekosyon qu'il faut pou n pa mouri. So, piske n p ap mouri, n ap pase moman sa. This too shall pass. Ça aussi passera. Sepandan, m ta renmen konnen ke lè l pase a, ou pi mye ke lè l te pran w lan. Men pou l pran w pi, pou l kite w pi mye ke jan l te pran w lan, then fò w fè de preparasyon. Nimewo 1, cash is king. Kèlkeswa kote w ye a, make sure ke ou gen cash nan pòch ou. Al labank, pran yon cash, pran 4, 5 mil dola si w genyen l. Paske 80 pousan ameriken ap 2 paycheck away from being homeless. So, si w gen yon ti cash, pran l, kenbe l, cash. Pou ki rezon? Ou gen yon bann nèg ou wè k ap mache, je w pa nan mouda w, montre gwo mont ke yo genyen yo. Nan wè sèl nèg yo pòv konsa. Paske depi w wè moun ap montre, li pòv. Then, plan gen dwa fèmen. Li ka pa ka manje. Pitit li, madanm li ka pa ka manje. Then, kisa w konnen k pral pase? Li pral vann mont sa yo. So, si w genyen cash nan men w, w ap ka achte yon mont 20 mil dola pou 5 mil dola. Valè l toujou 20 mil dola. Se pandan w genyen l nan men w pou 5 mil. Cash is king. Ou gon seri de medam k ap mete bèl rad. Depi yo mete yon bijou, yo pa, yo fè foto avè l sou Instagram, yo pa remete l ankò. Oubyen yon seri de bèl jenn fanm ke nèg renmen k ap fè kado bijou, yo pa renmen nèg yo tou. Depi bijou a, yo fin ba li pou yo te fè nèg la plezi yon jou paske yo pa t renmen l, y ap vann li. Plan ap fèmen. So, cash is king. Achte l. Oh, ou gon nèg ki te gen 3 machin, 2 ladan yo se chèlbè pou l te fè pou l ap montre w je n pa nan mouda nou, ou wè yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Yeah. Li gen dwa pa t sou Instagram menm jan avèk zanmi m yo. But, l ap vann youn. So make sure ke cash is king. Gen yon nèg ki gen yon moso tè, li gen pou l vann. Gen yon nèg gen yon business opportunity. Pa egzanp la, gen yon nèg ki fèt, gen yon konpayi m ap deal avè l Lachin, ki fèt voye ban mwen 1 milyon mask pou achte. M poste l sou entènèt la. Ou ka jwenn yon opòtinite konsa. Ou pa janm konnen. Kenbe cash, met cash nan men w. Cash toutou. Ou pa janm konnen fanmi w ka gen bezwen. Konprann? Pou al achte yon bagay la, epi se yon nèg k ap transfere l ba ou, se pa kat de kredi l ap pran, se cash. Cash is king. Dezyèmman, take care of your loved ones. Anpil nan nou ki nan 40 an, paran nou yo kounye a nan 70 an. E maladi sa a, se moun nan 70 an yo, moun nan granmoun yo l atake bokou pli vit. E lè l pran yo, gason l desann avè yo, zzzzm! Avan yè m gen zanmi m Preston ki gen ni manman l ni papa l mouri nan yon espas de 5 jou. M ap gade, se premye fwa, semèn sa se pa de premye fwa non, se premye fwa m ap gade yon anons finerè, yon bagay fineray yo fè, se 2 moun, madanm a mouche, sou menm ansèy la, sou menm papye a. Imajine w ke si Preston bagay yo pa t bon nan men l, pou l fè 2 antèman nan menm jou a, e moun pa ka vini. Avyon pa ka vole, moun pa ka vini. So, make sure ke you take care. Alò, Preston paran l pa mouri nan corona, but yo mouri nan menm peryòd la. So, kounye la, nou nan mitan sa la. So, rann mwen sèvis, rann mwen sèvis. Pran swen paran w yo. Pran swen manman w. Make sure ke yo pa soti deyò. Make sure ke ou menm tou ou pa al kalbende nan lari a pou pran yon bagay pou pote bay malèrèz la ki pase 70 an san anyen pou se pa ou k vin touye l. Yeah, pran prekosyon tèt ou nan lari a. Oh, si ou pa gen mwayen, siplemante income ou. Pa egzanp, gen aplikasyon tankou TaxRabbit.com ke w ka jwenn bagay pou fè. Ale, fè yon 50 dola ekstra, fè yon 100 dola ekstra. Fè Uber, fè Lyft, of course, pwoteje tèt ou si l posib, si w kapab. M pa konnen non si gen mwayen sa yo. Amazon fèt anonse ke l ap anplwaye yon lòt 100 000 moun pou l kapab fè delivery. Tcheke Amazon pou wè. M pa konnen, online. Tcheke konpayi k ap fè bagay online yo, paske pandan moun shelter in place, y ap kapab gen, w ap jwenn opòtinite pou w fè biznis. Ale sou Facebook Marketplace. W ap jwenn moun ki poste ti job, additional task pou wè kijan w kapab fè lajan, ekonomi pou kenbe tèt ou pandan peryòd sa la. Ankò, pran prekosyon. Si leta di w pa soti, pa soti. But si w kapab soti e ou wè bagay yo w ap choke ekonomikman, siplemante income ou. Ou menm ki konn ekri, ale sou LinkedIn, sou LinkedIn, w ap jwenn moun ki bezwen job, sitou bann konpayi sa yo kounye a k ap fè moun ekri pou yo, fè moun travay lakay yo. Ou ap jwenn potansyalite, sitou ou menm ki pwofesè, pwofesè anglè, pwofesè panyòl, ou ka fè tradui pou moun. Sou upwork.com, sou fiverr.com, LinkedIn, ou kapab fè bagay sa yo. Oh, online school, ou wè bagay sa, aprè bagay sa fini la. Online school pral boom! Pral eklate. E tout moun kounye a pral bezwen. An Ayiti pral bezwen online school paske se ensekirite. Ou genyen radòt, kidnapping, moun paran pral fatige mennen pitit yo. Si w kapab, si w se yon bon moun ki konn LMS, Yeah. Pa mande m kisa k LMS la, al Google, vouzan. Al Google. W ap design yon kou matematik pou etidyan an Ayiti. Epi pandan w chita Ozetazini w ap anseye l, m garanti w menm si w chaje 100 dola, w ap jwenn 200 etidyan ki enskri ladan. Epi fè yon kontra avèk inivèsite oubyen lekòl yo pou yo pran kredi sa yo. Online school pral eklate, menm jan w wè cell phone eklate kounye la an Ayiti. Aprè moman sa, paske nou kòmanse wè enpòtans travay a distans, enpòtans edike a distans. Teknoloji kounye la pral boom! Refinanse credit card ou. Gon bann nan nou ki gen kredi, credit score nou pa t bon, nou pran seri de credit card a 27 pousan, 29 pousan. Kounye la, the Central Bank of United States fèt redwi interest rate to prèske zewo. So, li pa posib pou toujou genyen yon kat de kredi 26, 29 pousan nan men w. Rele kat de kredi konpayi w lan, di l tande m byen, I want to refinance my debt. Si w pa ka refinance your debt, enben pran yon lòt kat de kredi ki pèmèt ou fè balance transfer. Pi ba enterè, ou transfè kredi a, so ou redwi bill ou yo pou w kapab bay tèt ou. Refinanse kay ou! Yeah. Si w te gen yon mortgage enterè a 8 pousan, 4 pousan, 6 pousan, kounye la enterè pral desann nan 2 pousan, depi w gen mwayen pou w refinanse l, refinanse l. Men sepandan, veye closing cost la pou w wè ki valè kòb w ap save, ki valè tan l ap pran anvan w resi balanse a zewo a pou w fè l. Si w bezwen enfòmasyon sa a, sa ou ka ekri m, m ap ba w enfòmasyon bokou plis kijan w kapab fè l. Pran opòtinite sa a pou boost kredi w. Si w retire dèt ou yo, ou redesann enterè a, then pa konsekan debt ratio kredi w yo bokou mwens, so desann kredi w. Above all, pran prekosyon. Tout sa m di w la yo, se de bagay ki ap, kote w ye jodi a la, k ap pran w, ki mete w yon kote k pi bon ekonomikman. Envesti nan stock market. Pa egzanp, cruise ship yo ki pa ka ale kounye la, y ap taking a beating. Avyon ki pa ka vole, konpayi avyon yo ap pran beating. Konpayi tankou Starbucks ke moun pa ka al chita anndan yo ap pran beating. Kòmanse gade nan konpayi sa yo. Kòmanse gade nan konpayi ki la pandan 20, 25, 30 an, ki pa t janm efondre, ki kounye a ap efondre akoz de sitiyasyon sa a. Pa bliye non, sa osi passera. Si sa ap pase, enben lè l pase, konpayi sa yo share yo ap remonte ankò. So, pran desizyon, menm si se 10 dola w genyen, antre l nan makèt la. Menm si se 100 dola w genyen, antre l nan makèt la. Menm si se 200 dola w genyen, lajan w ta pral nan bal sepandan tout wikenn sa yo, konpile tout lajan sa yo. Sitou lajan w ta pral achte boutèy pou fè moun plezi yo, 500, 600, 700 dola, achte de share nan de konpayi avèk yo, kite yo. Bliye yo la pou 20 an. M garanti w w ap kontan ke w te gade ti videyo sa a. Pwoteje tèt ou. Pwoteje manman nou, papa nou, matant nou yo, tonton nou yo, marenn nou yo, parenn nou yo ki nan 60, 70 an yo. Men, above all, pa bat pandan yo menm y ap pwoteje tèt yo anndan, nou menm n ap soti nan lari san nesesite pou n ap pote bagay pou yo. Pran swen pitit nou yo. Ede yo pran devwa online. Sitou yon bann nan nou kounye la tankou m yo ki bliye afè matematik. Kounye a nou pral gen gwo difikilte. Tutoring! Ou ap supplement income ou? Tutoring online! Kòmanse poste kounye la ke w fè tutoring online. Ou mèt New York ou ka tutor yon moun avèk Zoom video. Siplemante income ou 20 dola pa è. Mwen menm m ka pran w pou pran de timoun mwen yo. So there are so many things you can do! Pandan ou chita la kounye la pou w rann tèt ou fò. Kite m fini pou ou avèk Ezayi. M pa konnen Ezayi 41 ki di ke m ap pran w nan dlo wo yo, m ap pase avèk ou. Oubyen, Bondye di m ba w yon espri de sajès, m pa ba w espri de pè. W ap plis ke venkè. Manman m ta renmen pastè a tande dènye mesaj sa a. Ok? Relax. God is in control. But, en attendant, fè kèlke nan sa w wè m di w yo la. And toujou, toujou, I love you. Mwah!